Vwala, jan n ap tande a la, nou twouve nou nan kan Tèt Ansanm, Dèlma 75, e Dèlma 75 egzakteman, zòn Faustin Premier, nou nan kan Tèt Ansanm. Kan Tèt Ansanm, se yon kan li menm ki te pran, avrèdi, ki fòme aprè 12 janvye, kote ke tèren an te vid, daprè sa abitan yo di nou, ke mèt tèren an te ba yo aksè pou yo te kapab moute tant yo sou tèren an. Ebyen, yè ki te premye jen 2021 an, gen yon dife ki eklate nan zòn nan kan an, kote ke pifò ti bagay machann yo e moun ki ap viv nan kan sa a boule. Gen plizyè moto yo menm ki boule, ki te estasyone anndan kan an, ki boule. E nou aprann tou te gen yon timoun li menm ki te boule, li boule nan tèt, yo te kouri lopital ansanm avèk li. Li pa rive sove, daprè enfòmasyon ke nou jwenn a la dènyè minit, timoun sa pa rive sove. Li mouri. Ebyen nou menm nou twouve nou sou plas pou n fè w viv kòman sa ye, kòm yè swa nou pa t ka deplase akoz de konfinman peyi a li menm. Nou pa t ka nan lari pou n te fè w viv kòman sa ye, men pou kounye a nou la a, n ap fè w viv kòman sa ye. N ap di w pa bliye abòne, fè zanmi w fanmi w konekte ansanm avèk nou pou yo ka toujou okouran de tout aktyalite anndan peyi Dayiti, a sa ki gen rapò avèk e peyi Dayiti. Nou konnen an Ayiti se chak jou genyen anpil aktyalite, gen anpil nouvèl, nouvèl tris e ki ap pase anndan peyi sa a. Nou menm nou la, nou prezan, n ap gade abitan yo menm k ap sove fèy twòl, k ap eseye sove zo kabann, e k ap eseye retire kèk fè anndan, paske nou remake tout bagay moun yo boule, se lafimen total kapital e anndan kan Tèt Ansanm ki twouve li Dèlma 75 nan zòn Faustin Premier. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Media. Konn de kiyès, men yo arete 2 moun, de twa moun, y al avè l. Apre sa, yè swa yo met dife nan kan. Vè kilè yo met dife an? Bon, dife a, bò 7 è, 7 è pral nan 8 è. Ou pa sove anyen? Non, nou gade nou wè dife. Men èske nou konn gen menas sou kan sa deja? Bon, moun ki vin konn vin menase di y ap vin, y ap vin pran, y ap vin pran mèt tè a la. Mèt tè a rete Kriswa. Ok. Mèt tè a rete Kriswa, men se moun ki toujou ap di, y ap vin pran, men se tonton m ki t ap jere tè a. Tonton m t ap jere tè a depi an 69, 68. Èske w wè sa m di w byen? Kounye a tonton m nan vin mouri, li kite pitit li, pitit li vin mouri. Li kite frè li, frè l vin mouri, li kite lòt frè l, frè a vin mouri, kounye a se nou avèk fanmi m yo ki sou tè a la. Kounye a yo vin soti pou yo vòlè tè a, pou yo vann tè a. Yo ap vin mete nou deyò pou yo pran tè a. Èske w ta konprann sa m di la? Nou gen 11 an la. Men esplike nou lè dife a e konbyen fanmi ki te genyen nan kan an? Bon, nan kan an, te gen omwen de 93 tant anndan la. Bon, on sèl ti bebe ki viktim. Li mouri? Wi, li lopital. Anviwon ki laj ti pitit sa? On timoun de 2, 3 mwa. Men, kan sa, èske se OIM ki te vin avè nou oubyen Lakwa Wouj? Non, 12 janvye ki te mennen nou la. 12 janvye mennen nou la, kounye a OIM te vini, li vin ba, li vin fè resansman, yo di y ap leve nou, y ap leve nou, y ap leve nou, pa janm leve nou. Y ap leve, y ap leve, pa janm leve nou. A no jou la. Yo leve tout kan yo pa janm leve nou. Sa nou mande la pou nou pa bon. Bon, tout tan nou pa di pa gen nou pa wè gouvènman. Sa yo vle fè avè nou, pou yo fè avè nou paske nou menm nou pa gen kote pou nou ale. Nou pa gen la, nou gen meri an, la meri an, pou yo konnen sa y ap fè pou nou. Nou poko resevwa vizit majistra a kòm. Non, nou poko resevwa. Yè swa te gen anpil bim te vin la, lapolis te vin la, tout te vin la yè swa la. Tout maten an, 4 pa 4 la vin la maten an. Zenith te la yèswa tout bagay. La kote nou la ki jan l rele? Tèt ansanm. Kan tèt ansanm. Ok. Merci beaucoup. Ok. Hey, sa n ap chache a, sa w pral fè avè l? Sa w ap pran la, sa w pral fè avè yo? M pral peze. Ou pral peze? Kòman peze a? Kou la. M pral peze. Hein? Kenbe tèt ou. Kisa w pral fè? Sa w pral fè avè yo? M pral peze l. Pou fè lajan? Lè w peze l, konbyen kòb y ap ba ou? 200. Konbyen kòb y ap ba ou? Yo ka ban m 40 dola, oswa 100 dola. Nou gentan peze deja? Y ap ban nou 10 dola 100 goud. Non, yo pa ka. Anpil. tout kounye a la, nou akonpanye de yon dam, li menm ki se vwazen, vwazin kan an, ki pa abite nan kan an, men pa kont kay li kole ansanm avèk kan an, kay la boule. Alò li menm li pral ba nou, li pral fè nou fè yon vizit pou nou wè kòman li menm li viktim, malgre li pa gen anyen pou wè avèk kan an. Vwala, e se yon dam li menm ki ap viv lakay li. Men, men. Ok. Men, kabann mwen. Ba nou yon plis esplikasyon nan moman dife a t ap eklate a, kote w te ye, M pa t dèyè a, e kouche m te kouche. E pase m tande anmwe dife dife, men manman m malad, manman m kokobe. Kounye a distans pou m soti a manman m, kounye a dife a pran m, m pa gentan pran e kabann mwen boule. Rès bagay yo m te voye yo dèyè. Anviwon vè kilè dife sa pran? Vè zòn 7 è, 8 è. Ok, men ou menm, kay ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk kan an? Non, men do gen moun tant yo mi pa m nan e yo t sèvi yo mi. Ok. Se sa k fè sa men. Ok, men kisa w ap mande e ke leta oubyen kisa w ap mande kòm reparasyon? Enben, kay la e pou nou l ye. Sèl si yo t ap ede nou prepare l sèlman. Nou konbyen k ap viv la? Mwen menm, manman m a pitit mwen. Konbyen pitit ou genyen? 3. Tout nou tout, nou tout ap viv la? Wi, avèk manman m. Men si yon moun ta vle ede w, ta vle e pote sipò l avèk ou, kòman l ka fè sa? Bon, si moun nan vle ede m, nenpòt jan l vle ede m nan, m ap kanpe avè l. Ou gen yon nimewo de kontak moun nan ka kontakte w? Wi, vin bay, vin bay nimewo a. 46 33. 46 33. 52 66. 52 66. Non pa w se? Jezimèn Sen Lwi. Jezimèn Sen Lwi. Ou mèt travay. Ou mèt travay. On kawòch m ap ranje pou yon moun. Kawòch la boule anndan nèt. Motè a fè kout. Sa e plasman kabann mwen a. Se la ou t ap viv ou menm? La, jan pati sa la konsa. Se te chèltè pa w? Wi, e pou mwen sa ye. Epi tou, bon nou mèt tou di tout moun ki la nèt se yon sèl fanmi nou ye. Tankou wè patnè, kòmsi pati kote ki gen boutik sa, yè misye fè acha. Doum lwil, misye gon moto ki poko gen 2 mwa, gentan boule. Ou konprann, te gon timoun anba, e sèl timoun nan kòmsi ki frakture paske timoun nan boule nan tèt li, yo lopital avè l, nou poko konn sa k pase. Apre sa mwen mekanik m fè moto m ranje, konn sa m di w la. Depi kilè w ap viv la? Baz, depi lè 12 janvye pase a, e la nou tout ap, prèske nou tout ap viv nèt. Paske e la m fèt. E la m leve. Men yè swa lè dife a, kisa w ka ba nou kòm sòt eleman de sispèk? Baz mwen m pa gen okenn avi ni eleman, m pa ka ba w manti, ou konprann sa m di w la? Paske nou gen nèg ki te deyò a nan domino, gen lòt moun ki te lakay yo, ou konprann sa m di w la? Epi aksyon an pase, nou pa ka di w, en? Men yo di gen se yon ta yon pwoblèm kouran, èske ou ka jistifye nou sa tou menm? Te gen kouran nan moman an? Bon, te gen kouran nan moman an, men kouran pa p fè sa paske alamit kouran, lè konn gen kouran k boule se fil la tou kase. Depi kouran devan la, te gon fil ki sòti, depi kouran pran dife, nou ka konn sa trè byen, depi gen kouran k pran dife, fil la ap kase. M pa kwè kouran ka tou met dife nan tout la nèt ale konsa, ebyen dife a sot anba tou. Anba dife a sòti l monte konsa. Nou te tout, nou te konn jwenn prezans otorite yo nan kan an avan? Bon, sa gen bagay lè 12 janvye te fenk pase. Bagay sa nou te konn jwenn prezans moun. Apre sa, nou pa konn jwenn bagay sa. Kòmsi m ta di w moun ki vin gade, moun ki vin mande n kòman n ye, moun ki vin, nou pa konn jwenn bagay sa. Sa vle di pa sove anyen menm? Bon, ou wè la, la konsa se dè kote, kawòch sa m t ap ranje pou moun nan, te nan plasman sa la konsa, sa e kabann mwen, sa e doum rad ki te la, bon, ou ka gade, kòmsi, espas sa yo, tout sa yo devan pòt. Sa e pati m te gen yon kwen la, gen tout pyès mwen ladann, papye moto, gen sèl sa m rete, kòm sèl pèmi k sòti, kòm sèl pèmi m rete. Paske sa te tou nan menm papye moto a t anndan, lòt bagay sa yo, yo boule. Mwen pa gen anyen ankò. Bon mwen rad sou mwen an, e sèl li m gen. Si w ap fè m kado mawon sa w mèt fè m kado. 8 è pral 9 è, l boule. Men, Lè pi fò moun yo, pi fò te nan lari. Si yo te la, yo t ap manyen sove. Epi bagay bon yo pa sove anyen ditou. Kòm m pa t la, yo deyò m te ye, se rele yo rele m, men gen dife, lè m rive la, m pa ka antre. OIM, se pa OIM non, yo te gentan make tè a pou tout moun yo sòti. Men yo potko gen menas sa pou tout moun yo, e fò, si w ta bezwen moun yo sòti, m kwè, ou ta ka menm mete traktè. Depi moun yo wè traktè, yo t ap sòti. Men se pa dife, e pa konsa pou moun yo ta fè. Daprè w menm, se dife yo mete definitivman? Daprè mwen, e dife. Ki dife? Ki ba ki fil kouran ki ta bay yon dife? Pa kouran k mete l. Sa se yon dife. Ou fè twòp krim. Kot kay ou te ye? Nan plas mwen kay la, AIS mwen. Ou ak kiyès t ap viv nan kay sa a? Ak Claude Mithil, avèk 2 timoun. Bon, jis pandan m chita la epi m ta pral chita nan dife m fè yon ti bagay pou timoun yo. Epi menm kote a m tande yo di men dife wi. Yon sèl kote yo di men dife a, m gentan pran timoun yo m kouri sòti avè yo. Lè m retounen vini pou m pran pyès timoun yo, m pa gentan pran anyen. M pa sove anyen ditou ditou. Mwen sa yon zanmi ki ban m rad la pou m mete. Menm maten, moun ki ban m rad pou m mete, m pa gen anyen pou timoun. Bon, menm lòt ti pitit la, e tout moun sòti avè l. Paske twalèt li la. Ki laj timoun sa yo? Youn gen 10 an, youn gen 1 an edmi. Ou pa pou ka papa yo? Wi, m pa papa yo. Ok. Men kisa w ap mande kòm reparasyon? Bon, m ap mande leta kòm. Enstans ki konsène. Sa l ap fè ansanm avè nou. Men apre sa, m pa gen anyen m ka di ankò. Mèsi. Afè dife sa monchè bagay la te bagay la te matche avèl anpil la wi. Anvan pou ponpye vin la si nou pa gentan pran ti bokit dlo pou nap bare dife a la lè dife a vin la monchè tout moun yo tout pèdi tout bagay nèt tout bagay pa gen anyen k sove la. Jan w wèl la frèm e konsa l ye tout sitirasyon tout kay lòlbò sa yo dife a gentan antre lan tout tout boule tout kraze la nèt. Kisa k ta lakoz dife sa? Bon nou nou youn pa kab konn anyen ki fè dife a pran la. Nou youn pa konn anyen. Anviwon vè kilè dife sa eklate? Dife a ka pran pati vè 7 è al 8 è. Konbyen fanmi ki t ap viv nan kan sa a? Bon gen plizyè, gen plizyè fanmi. Gen nenpòt 200, nenpòt 250 e fraksyon. Nan kan an plis, dèyè sa, dèyè a pa konte. Men kan sa a, kiyès ki te mete l ladan? Kan an bon, kan an se, e lè 12 janvye, moun yo te vin, tè a te vid, yo te di tout moun chache kote pou yo antre, yo te vin, yo te vin antre lan kan an depi lè a, leta pa vin leve yo, yo toujou ret ladan l la toujou. Men kòm nou tou prè la mairie de Delmas, èske majistra a poko janm rive wè nou la depi yè swa? Non, majistra a poko rive, sèl, sèl ponpye yo l te voye ki vin la, apre sa pèsòn leta poko, poko parèt la. Pa gen mò? Non. Nou pa konn, nou pa konn, bon nou plis tou, nou poko konnen, gen moun ki gentan kouri etire kò yo, nou pa konnen. Apèn apèn yon timoun ki te boule, y al lopital ansanm avèk li, nou pa konnen si l ap ka. On ti bebe, on ti bebe tou.